Jezikri beni w, se sèvitè w Pag. Gen give to give, gen lanmou. Give to give se yon envestisman li ye. Se ban m, m ap ba w. Men lanmou an, se bay san w pa atann anyen an retou. Lè yon moun ba w kout kouto nan do l, trayi konfyans ou, se nati l pou l fè sa. Nati pa w, se seme, se pouse, se grandi. Paske nou p ap fè byen pou nou beni, nou beni pou nou kapab fè byen. Pandan 9 jou Lin kanpe sou 2 pye l l ap fè manje. 1, Nou moutre ke Ayisyen gen rezistans, gen espwa pou ni peyi an, ni fanm tou, pou nou moutre pa tout fanm ki lage. Twazyèmman, nou moutre nenpòt 3 gran aspè anndan live Lin nan. 1, Nou moutre lanmou, nou moutre inyon, e an depi de tou sa ke nou pa gen lakay nou, nou moutre tolerans. Anndan live la, mwen jwenn pastè, ougan ki moute, ki sipòte, paske se pa fwa, men se yon kesyon de peyi. Dezyèmman, mwen jwenn nèg ki di gason, ki la, omoseksyèl lan la, y ap pouse paske se kesyon de peyi. Paske nan 10 dènye ane yo, pou m pa menm di 20, nou se pèp ki plis sibi. Prèske chak Ayisyen k ap viv gon fristrasyon, emosyon nou wo. Men sepandan, se sa k toujou ap plonje peyi an nan kawo a. Ann aprann bay yon lòt chans lè yon moun fè yon erè. Paske Ayisyen tèlman gen emosyon, ou konn vin fè yon erè l tèlman bat ou, lè l rann kont ke l bat ou twòp, li pral ba w tan pou pale l epi li wè w silans. Li gentan pete fyèl ou a kalòt. Ou ka rale premye wòch lan ou voye, mwen m pa fin santi m diy paske Jezi k ap fè m gras. Si moun nan fè yon erè epi l kanpe dandan dèyè l. Men dèfwa moun nan konn fè yon erè pa fot de kominikasyon. Li manke kole, li manke ajiste, li manke wile langaj li. Dezyèmman, li konn fè yon erè pa presyon yo konn met sou li pou l di yon bagay ki kont volonte l. Twazyèmman tou, li konn fè yon erè paske l manke grandi. Paske lè yon moun ap mache atè, van pa ka bote w, men tank w ap pran altitid, se tank van an pi sovaj, se tank van an ka voye w jis lòt bò depeyize w. Tout sosyete a jije ke chèf li fè yon fot. Ann kite yon espas pou l kapab pale. Paske sa nou entèprete a, paske m wè l sòti tèks, li te sòti bagay, paske nou tèlman pa renmen li. Men kanmenm, ann nou kite yon espas, ann pa detwi sa n sot konstwi. Gentan rive nan yon nivo pou n moutre ke nou gentan ap fè unfollow m pa gen pwoblèm, men bani paj moun nan. Non guys, li pa ladann. Ann pa vann sa ansanm avèk lòt moun k ap gade nou deyò yo. Ann pa vann sa ansanm avèk Zena ki te an Afrik ki te nan menm konpetisyon an. Chèflin, mwen renmen w e tout èg yo renmen w e tout Ayisyen m kwè ki te la k t ap tapote, menm si yo dezabòne, yo still toujou renmen w. Men, nou fache vit, emosyon nou wo, e nou kwè menm jan w wè y ap unfollow lan, depi w rekanpe w just rekonèt ke w te fè yon fot, w ap pase a plis abòne. E m kwè w ap rive nan 1 milyon o non de Jezikri, paske mwen menm mwen abòne e m p ap dezabòne. Bondye beni chak grenn moun k ap gad videyo a.